Responsablite sa w wè commissaire du gouvernement fè a la pou pastè Marco a, kote l bay jarèt avèk banditis ki li vin legalize l la a un certain niveau, men se yon lòt aspè kote pa egzanp, lè m sonje pandan Claude Joseph te premye minis, li te di Matisan fin clean, tout moun ka pase, aprè sa yon gwoup moun al pase, yo tire yo nan yon bis. Sa vle di la, èske te gen yon responsablite penal Claude Joseph nan sa? Non. E se menm prèske menm bagay la nan yon lòt nivo k fèt. Misye al pase, e misye pa t al mennen moun yo nan entansyon pou l t al tiye yo. E l tèlman pa t al mennen yo nan entansyon pou yo t al asasine yo, li menm li nan tèt gwoup la, l ap mache. E mwen menm mwen kwè ke kòm moun, mwen menm nivo fwa sa m pa genyen l, e se pa, se yo menm ki genyen l lan, m pa ka gade yo kòm de moun ki tèt yo pa dwat pou sa. Okontrè, yo montre yo plis responsab pase m. Paske mwen menm, lè m ap pase nan zòn sa, m aksepte diskite ansanm avèk yon pèsòn prive ki gen yon zam nan men l pou m pase. E yo menm, kontrèman, yo menm ki pran lari a, yo deside yo pral konbat sa. La se aspè moral sa nou dwe gade. E le pastè. Eskize m, m gon ti dezakò tou piti avèk sa w ap di a, e m panse ou twonpe w kèlke pa. Talè. Nòmal, fò gen dezakò. Ban m di ki bò m gen dezakò la. M panse ou fè yon erè apresyasyon de sa ki fèt la. Nou pa t nan yon kad de yon mach, tankou yon mach relijyez, pasifik, tankou tout gwoup relijyez gen dwa sa, tout gwoup sou tèritwa peyi a yo gen dwa sa. Nou pa t nan kad sa ditou. Premyèman. Nou pa ka di ou pa t nan kad sa. Yo gen dwa pou yo fè, yo ba nenpòt objektif ke yo vle. Se non, non, yo pa, non, non, non. Men la nou gen dezakò la. Pèsonn moun pa gen dwa ale a manchèt, ame yo pou y al deloje de gwoup de moun, menm si yo se de bandi. La gen pwoblèm. On moun ki, non, non, non. Fon ti tann, fon ti tann, pa ale. M konprann sa w ap di a. M pa gen anpil tan, m konprann sa w ap di a. Wi, yo pa gen dwa sa. Men m di w lefèt ke yo sòti nan yon espas ki idantifye, nan yon legliz ki gen yon adrès, moun nan, li nan tèt yon manifestasyon, gen responsablite enstitisyon ki la pou garanti òd piblik yo pou yo anpeche sa fèt. Se pa kòmsi chak sa k fèt pou n ap pran de moun, pèsòn prive pou n ap responsablize yo epi nou bliye Leta ki la, non. Se Leta ki te dwe garanti ke moun sa yo, avèk manchèt nan men yo, kote yo di yo pral atake gwoup gang Kanaran, yo pa t sipoze ka deplase, swa ki te Kara 2 oubyen Gérald Bataille. Mèt la, eskize, m ap fè yon rapid, yon mosyon rapid. Nan kad sa, anbasadè a te poze yon kesyon talè. Mesye, fò n kite mèt Lax, fò n kite fini avèk pòs li dabò. Lax ta pral pale de kesyon konplisite a la, san dout. Kite l fini avèk tèt panse a. Nou anpeche l avanse. Mwen m ta byen renmen tande Lax sou kesyon konplisite sa, mwen anpil moun ap pale a depi maten. Aspè sa w ap di a, sa Vincent ap di a, m konprann. E ou gen rezon. Paske misye gen yon responsablite kòm moun. Se yon responsablite pèsonèl li genyen, li pa ka, ou pa ka al avè l sur le plan, ou ka al avè l sur le plan légal, men aprè analiz, fò w eseye demontre pou kisa w pral di, li ta koupab ou pa. E paske mwen, mwen di w sa deja, yon moun gen dwa ap soti lakay, pa egzanp, yo deside yo pral fè yon mach, yo di konsa, yo pral fè yon manifestasyon, yon bagay ki hors du commun, yo gen dwa di yo pral fè yon mirak, pa egzanp. Si Leta li estime ke sa moun yo di, objektif manifestasyon an, li pral mete an je lòd piblik, li pral mete an je lavi avèk byen moun, li oblije entèdi yo, yo fè manifestasyon sa. E manifestasyon yo pa gen fòm. Pa gen anyen nan lalwa ki di, pa egzanp, lefèt ke yon moun soti anndan yon legliz avèk manchèt, avèk baton nan men yo, ou pral di se pa yon manifestasyon li. Non, c'est une forme de manifestation. Men manifestasyon sa, se lalwa, se fòs legal yo ki pou di, nan fason yo wè manifestasyon sa kòmanse a la, nou oblije stope l, nou oblije anpeche ke l kontinye. Kara 2, petèt m pa konnen si w konnen espas kote y ap di a, Kara 2 pou ale Kanaran, se yon pakèt tan w pran nan wout, wi, pou w ap mache. Pou yo rive fè tout espas sa yo, trajè sa, malgre sa, pa gen pyès enstitisyon ki detantè de la fòs piblik ki anpeche yo fè sa. E gen de kote yo rive, m wè enstitisyon ki detantè de la fòs piblik yo akonpanye yo. Se sa k pi grav la. Mentnan, ann ale nan kesyon komisè di gouvèneman l mete a kòm konplisite dasasina e de meurtre. Fò m di w yon bagay, pa egzanp. Ou pa ka gen konplis san w pa gen otè. Si pa egzanp ou pa ko jwenn otè yon enfraksyon, kòman fè w gentan gen konplis? E lefèt ke pa egzanp yo di yo idantifye Marco, e mwen mwen estime ke yo pa t dwe mete Marco nan menm lis avèk gang Kanaran yo. E sa se yon enpètinans grav e m toujou wè yo fè l, yo fè l nan yon pakèt ka. Pa egzanp, gon dezòd ki fèt la, yo bliye gang yo ki gen zam nan men yo, k ap tiye moun, k ap kidnape moun, k ap vyole moun, epi yo fèmen zye sou yo pou yo montre popilasyon, opinyon piblik la y ap travay, yo itilize yon sibtèfij kote yo fè yon bagay pou yo vann yon imaj. E imaj sa yo, yo gen de konsekans sou avni peyi a e sou batay kont ensekirite a. Men nan konplisite a, ou ta ka gade l tou aspè sa. Wi, gen de moun ki rale zam yo, ki asasine moun sa yo. Ils avaient l'intention de nuire, ils avaient l'intention de tuer. Te gen eleman moral la, te gen animus necandi a. Ce sont de véritables et auteurs matériels d'un crime ki komèt. Pa egzanp, nèg Kanaran yo. E moun sa yo, ou konn sa k te dwe fèt la? Pa egzanp, nan yon peyi kote yo respekte lavi moun, bon, menm jan l te fèt, m te toujou di l lè l te fèt Vilaj de Dye a, yon zòn ki gen yon grenn de twa moun sivil yo asasinen ladan yo, ankò mwens si se polisye yo ye, zòn sa l dwe fèmen jiska nouvèl òd. E lè w fèmen jiska nouvèl òd la, se pa paske ou pa pral vyole dwa moun non. Ou pral vyole dwa moun a kou tèm, men a lon tèm, ou anpeche ke moun sa yo, yo kontinye fè sa. E se menm jan tou, pa egzanp, si te gen Leta la, lefèt ke, bon, manifestasyon sa l pa t ap gentan rive Kanaran tou. Ou wè sa w wè pastè Marco fè a, pa egzanp, fidèl yo oubyen bon moun k avè l yo, se pa Marco ki ta pral fè l, se Leta ki ta pral fè l atravè Polis Nasyonal Dayiti ki t ap gentan mennen operasyon pou pèmèt ke moun ki yo pran an otaj lòt bò yo, yo libere yo, moun k ap viv lòt bò yo ka vakye a okipasyon yo. Men nan, piske alabaz, li pa t gen entansyon pou l t al mennen moun pou l al asasine moun yo. E se la ke kòd penal la li menm nan li pa trete aspè sa. E l pa responsablize yon moun, pa egzanp, si w ta, menm jan tou, pa egzanp, ou ta sòti yon moun, ou pa konplis pou sa. Mentnan, aspè sa nou dwe gade l, men nou dwe konprann tou, sa k ap fèt la la, se petèt yon aspè yo trete ladann, yo touche ladann pou yo petèt trase yon egzanp. Men trase yon egzanp lan ki pa gen anyen pou l wè avèk lalwa. Paske pa ka gen, yo pa ka pouswiv misye legalman pou complicité d'assassinat et de meurtre. Mwen menm mwen di se te aspè sa. Men gon lòt aspè k genyen nan kesyon an, se l'aspect de la responsabilité civile. Tankou la responsabilité civile du pasteur Marco peut être engagée par les victimes, les parents des victimes. Pa egzanp, mwen kwè ke Marco sipoze, oubyen legliz la sipoze dedomaje moun sa yo, an arjan e nan tout sa l ka genyen kòm materyèl ki ka pèmèt ke moun sa yo, yo repare domaj sa yo. Paske domaj sa, se pa penalman l te responsab, men sivilman l responsab paske se li menm ki te, kòm lidè, ki te mennen moun sa yo nan espas sa. Là oui, la responsabilité civile peut être engagée, tout comme la responsabilité civile de l'État haïtien peut être engagée aussi. Paske se Leta ayisyen ki pa t pran responsabilite l ki te pou anpeche moun yo al la, e moun yo arive nan yon espas kote yo ka detwi lavi yo, asasinen yo. Responsabilite penal la se nèg Kanaran yo. E se sa k fè m kwè, mwen m konseye komisè di gouvèneman Pòtoprens lan pou l mete aksyon piblik an mouvman, pou l degaje l mennen operasyon, pou l idantifye otè krim sa yo, e pou l trennen yo devan lajistis pou l kondane yo. Paske m kwè a chak fwa nèg sa yo komèt krim, nou pè yo, nou fèmen zye sou yo, paske nou nan jiridiksyon yo, e poutan, demen ankò yo pral fè menm bagay. E lè sa, yo pa pral fè l paske Marco pran yon gwoup moun, li te oryante yo vè espas sa, yo pral fè l paske yo la, gon gwoup moun ki bezwen al nan Nò, gon gwoup moun ki bezwen al Senmak, yo bezwen al fè komès, y ap pase la pou y al chèche lavi, e nan chèche lavi, yo pral detwi lavi yo, epi pandan komisè di gouvèneman l ap silans sou sa. Mentnan mwen menm, se aspè sivil la m dwe gade, e gon lòt aspè legal m panse yo ka pouswiv Marco sou li, men m konnen se pa sa k enterese ni komisè di gouvèneman, ni lòt moun k ap pale sou kesyon an, ki pa fè dwa, ki fè dwa yo. Se lòt aspè k enterese yo. Men mwen menm, jodi a, mwen kwè ke moun sa yo, nou pa ka ap di se fou yo fou, nou pa ka di se relijyon ki fè tèt yo pa dwat. Nou menm tou, lè nou fèmen zye nou, nou ap priye, gen de moun k ap gade nou ki di èske tèt nou dwat tou? Paske lè w fèmen zye w ap priye yon bagay ou pa janm wè, kiyès ki di m yon moun ki pa kwè ladan l, se pa fou fou, pa egzanp? Men moun ki gen yon fwa ki depase kwayans ou genyen an, ki ka deplase la, l di konsa l pral anfas yon bandi ki gon zam nan men l pou l fè zam nan bloke. Se yon nivo de kwayans li genyen, se yon manifestasyon relijyez. Li genyen dwa antyè pou l pratike l, menm lè ou menm ou ta panse ke l pa genyen l, menm lè ou menm ou ta panse ke l pa kapab. E mwen, mwen di nou, manifestasyon sa yo, yo fèt nan nivo kwayans chak grenn moun. Ou menm petèt se yon ti priyè w ka fè avan w dòmi, avan w manje. Gon lòt li menm nan, li ka fè yon priyè, pa egzanp, li monte sou yon mòn, li mande Bondye pou l ba l machin, pou l ba l kay, e anpil fwa l satisfè paske l gon pil tan l ap fè l. Aspè sa yo, nou pa ka neglije yo, e nou pa ka panse moun yo fou. Okontrè, mwen menm, mwen plis responsablize tèt mwen pa rapò avèk lòt moun sa yo. Paske moun sa yo, m pa konsidere yo kòm de moun fou, m konsidere yo kòm de moun ki te estime gon pwoblèm ki lye avèk ensekirite, nou tout ap viv ladann chak jou e yo menm yo di yo ta pral rezoud li. E lefèt ke yo di yo ta pral rezoud li, se yon responsablite yo pran plis pase m ki la chak jou, non sèlman ki la jodi a petèt k ap pale sou yo, men ki te gen dwa pran responsablite swa nan fè Leta pran responsablite l, ki fè silans, ki pa fè l. Mwen, m plis responsablize tèt mwen, olye ke m ta responsablize moun ki mouri yo. Donk, men Marco, m panse sivilman l responsab avèk tout Leta ayisyen, e legalman l responsab, men se pa pou complicité d'assassinat et de meurtre. Merci beaucoup.